pèmèt ke o nivo KLM, Kafou Leve Mache, nou salye laprès pale, ekri, televize ak tout près an liy yo pou gwo travay y ap fè o nivo sosyete ayisyèn nan pou pèmèt ke yo eklere lantèn pèp la pou ke yo kapab kontinye goumen pou chanje sistèm peze souse sa. Pèmèt ke nou salye anpil òganizasyon, tankou nou kapab rele Kafou Revòlte, nou kapab salye ti mesye Kafou e Livè Fwad yo, Bwa Kale, ekip depite Beauvil, MÒK, DIPOK, Pitit Desalin, e tout òganizasyon ki anndan sendika, sosyete sivil, nou voye yon gwo kout chapo pou yo. Nòt denonsiyasyon. Pozisyon KLM sou deklarasyon apatrid premye minis defakto a, Ariel Henry sou demand prezans fòs militè pou okipe Ayiti. Nan moman kote bak peyi Dayiti prèske chavire, kote swadizan otorite nan tèt peyi a santi yo konfòtab ak prezans BINUH ak Core Group la. Pou KLM, renouvèlman manda BINUH yan rive nan yon kontèks kote peyi a plonje nan yon kriz san parèy, kote ensekirite ak kòripsyon fè 2 pousan nan administrasyon leta, patikilyèman nou kapab site anndan DGI, anndan dwàn, anndan OAVCT elatriye. KLM konstate, pandan prezans BINUH an, zak vyolans sou dwa moun yo kontinye ap taye banda pi rèd, kote Core Group la ak BINUH se 2 prensipal vyolatè dwa moun ki genyen nan peyi a, pandan ke atik 19 nan konstitisyon 29 mas 1987 la di klèman Leta dwe degaje l tout jan, tout mannyè pou tout Ayisyen viv byen, ka jwenn lavi, lasante ak respè, jan sa pale nan deklarasyon Nasyonzini sou dwa tout kretyen vivan. KLM ap konstate, yon lòt fwa, ke premye minis defakto a ak akolit li yo, anndan akò 11 septanm 2021, melanje ak pati politik Core Group yo, makònen ak kominote entènasyonal la, ki vle mete baboukèt nan bouch pèp ayisyen an, lè Ariel mande prezans fòs etranjè sou bout tè papa Desalin nan, sa ki kontrèman ekri nan atik 263, 263-1 nan konstitisyon 1987 la. KLM mande, èske gen rezon pou te renouvle manda BINUH nan peyi Dayiti? Nou reponn non. Sitou lè nou konstate lajistis prèske pa egziste, vin gen plis enstabilite, vin genyen plis kote vin genyen plis enstabilite politik, kote menm entènasyonal sa a rive bat bwavo lakontantman pou federasyon gwoup gang G9 an fanmi nan peyi Dayiti. KLM ki se kafou leve mache, denonse ak tout fòs li epi voye jete byen lwen tout lide ak mannèv pou ta genyen yon evantyèl debakman fòs etranje nan sousi pou anpeche zansèt nou yo pran yon lòt souf.